Bonjou, bonswa, sa k ap fèt YouTube, kòman nou ye? Kòm ou deja konnen se zanmi pa w, sè pa w, Queen Dayana. So, m ap di nou tout nèt k ap sipòte m sou chanèl la yon gran mèsi, ou menm ki la avèk mwen depi byen oparavan. So, mèsi, e ou menm tou ki apèn abòne sou chanèl la, ki apèn vini, mwen di w byenveni. So, jodi an la n ap fè makawoni, salad makawoni. So, m ap montre nou sa m bezwen e ki jan de makawoni ke m ap prepare a. So, premyèman, sa se makawoni sa, se koulè sa ke m chwazi, ke m vle fè. So, epi la m ap bezwen mayonèz, m ap bezwen fwomaj, se fwomaj sa ke m use, e m ap bezwen yon ti vyann. So, sa se yon chicken li ye. So, mwen renmen l, so mwen prepare kantite ke m ap bezwen an, e m ap bezwen, so, m pa vle sa. M ap bezwen cheese sa, m ap bezwen yon ti cheese tou piti. E m la, m ap bezwen, sa se yon ti hot dog avèk sa yo rele hen blan. So, mwen pran yon grenn hot dog, so, yon slice hen, kantite ke m ap bezwen, m p ap bezwen twòp. La, sa se yon piman dous. Epi, la, se yon ti zonyon. Sa se zonyon toujou. La, li menm, sa se vyann nan. So, mwen ouvè de ti bwat. Mwen pa vle fè l avè lòt chicken mwen prepare. Mwen bagay la, but mwen renmen sa, mwen prepare l ansanm avèk sa. Mwen gentan prepare chicken nan. Mwen mete l nan dife, mwen mete epis, mwen bagay li jan ke m vle a. Kounye a la, se tout sa ke m ap bezwen pou mwen fè salad makawoni an. An nou swiv videyo a, nou pral pati pou nou mete makawoni an bouyi epi pou nou fè melanj lan pou nou mikse yo. Ann swiv avèk mwen. Yeah guys, kounye a, sa se dlo a mwen ap bouyi makawoni an. So, sa mwen mete ladan l kòm dabitid lè m ap fè espageti oubyen makawoni. So, mwen toujou mete yon de ti branch pèsi, yon pye pwawo, epi mwen mete lay, epi mwen pike jiwòf nan nenpòt bagay la, oubyen m te ka lage l ladan l tou, epi mwen mete yon ti sèl, yon ti lwil. Se konsa lè m ap fè espageti oubyen makawoni, so mwen toujou mete sa yo nan dlo a pou mwen fè makawoni an. So, an nou swiv rès videyo a avèk mwen. So guys, kounye a la n ap pati pou melanj lan. So la, sa se makawoni an. So nou ka wè. So mwen fè l kwit kantite ke m mezi ke m vle a. So sa se fwomaj la. Men fwomaj la. So m ap mete tout bagay nèt ansanm. Kounye a la, m ap brase tout bagay nèt ansanm. M ap make sure ke li asire m ke li byen bwase, li byen melanje. Kounye a mwen pral mete mayonèz. yeah guys, sa se li. M pral montre nou lè l fin byen demele nèt, rezilta final la. So, mwen te montre nou tout sa ke m ap bezwen pou mwen fè makaroni an. So, se konsa m renmen, mwen pa mete twòp mayonèz, paske mwen pa renmen twòp. Mwen manje mayonèz, but mwen pa renmen twòp, twòp mayonèz tou nan yon bagay. So guys, sa se rezilta final la. So, yep. Se konsa ke mwen renmen. M pa renmen li gen twòp, twòp mayonèz. So, m espere ke nou enjoy videyo a. So, bye. N ap revè ankò nan lòt videyo.